Li deja make 1h30 dans l'après-midi, nou twouve n nan Gran Ravin. Kè w sote, ou panse se Gran Ravin ki twouve l nan Matisan? Se pa sa ditou. Se Gran Ravin ki se katye, dezyèm seksyon Peti Twou de Nip. La a, nou pral pale avèk mesye Iliores ki se kòdonatè jeneral Vijend. Fò w konprann byen, nou nan fyèf Vijend. Ann al gade kisa k ap kwit andan Vijend. Pa mwen se Charles Iliores. Alò, mwen se kòdonatè nasyonal Vijend. Kòdonatè nasyonal Vijend. Alò, Vijend se yon gwoupman, se yon asosyasyon sosyokiltirèl e anviwònmantal. E alò, nou la pou nou kapab avanse e ede popilasyon an, e sitou nou trè ekate pa rapò avèk devlopman. Lakay nou se yon kote ki vyèj. Alò nou mete gwoupman sa sou pye pou nou kapab wè ki kote nou kapab pote amelyorasyon pa nou. Zòn Gran Ravin ki se katye jodi a, men se dezyèm seksyon de la commune de Petit Trou de Nippes, dezyèm seksyon Tibi. Se si ke w ap mande m kisa Vijend lan ye, men m pa konnen. Se mesye Iliores k ap di w kisa Vijend lan ye. Vijend, pa definisyon, se Vision des Jeunes Nippois pour le Développement. Alò, avan Vijend, nou te genyen JDCPA. JDCPA, se te Jeunesse de la deuxième section de Petit Trou de Nippes en avant. Alò, jodi a, nou vini avèk Vijend. Poukisa? Paske lè nou te di JDCPA, nou te plis wè li konsantre sou dezyèm seksyon. Men lè nou vin pale de Vijend, nou wè Vijend lan li pli laj e se yon mouvman ki nasyonal e poukwa pa entènasyonal, paske anpil jèn ki fè pati de Vijend yo o nivo entènasyonal. Vijend se yon gwoupman ki gen yon kolèj k ap administre l. La, mesye Iliores pral site an detay majorite moun ki fè pati de Vijend, paske yo anpil, il se pourrait que li p ap ka fin esplike tout. Ann tande sa l ap di nou. Vijend fonde avèk 3 manm. 3 manm, sa vle di premye moun ki te pran inisyativ la, se te Edmond Simplice. Ok, Edmond Simplice, se li menm ki te vini avèk inisyativ la. Epi kounye a nou vin gen mwen menm, li jwenn avè m, li pale de ide a. M wè se trè byen pou nou mache nan lojik la. Epi apre sa nou vin rejwenn mesye Jean Sony Joseph. Alò se nou 3 ki fonde Vijend. Gen plizyè manm ki nan mouvman an. Se pa sèlman nou 3 fondatè a. E alò nou gen yon komite o nivo entènasyonal ki konpoze de Edmond Simplice ki se kòdonatè jeneral. Epi nou genyen Jean Sony Joseph ki se kòdonatè adjwen e konseye. Nou genyen Fed Léonard ki se sekretè jeneral. Nou genyen Jean Frandy Victor ki se pòtpawòl. Epi nou genyen Jean Wilberson Dorange ki se delege, ki se komite o nivo entènasyonal. E men nou genyen pou tou mesye Poun, Didier Poun, se li menm, li se youn nan manm mouvman o nivo entènasyonal. Epi nou genyen anpil lòt moun ki fè pati de mouvman an, men ki genyen, ki plis, moun ki plis enfliyans yo, se yo nou site la ba ou. Men o nivo entènasyonal, kòm moun ki envestisè tou, se moun sa wè nou pale la. Gon mesye Elma tou, Elma, se yon envestisè tou nan mouvman an o nivo entènasyonal. E nou gen manm ki se an Ayiti, se mwen menm Mèt Charles Iliores ki se kòdonatè nasyonal, epi nou gen avèk nou nan ekip la, e nou genyen Dinozòf Clergé, Valdemar, Mirabeau, je crois, Clergé Mirabeau, ebyen se moun sa yo yo menm ki responsab an se ki konsène anviwònman anndan Vijend, e moun sa yo responsab zafè agwonomi, sa ki gen rapò avèk anviwònman, kreye fimye, tou sa pou kapab plantasyon, se moun sa yo n ap genyen trè pwochènman ki pral travay avèk popilasyon an e menm fè fòmasyon pou n kapab avanse. E ben pou nan, tankou nan chanpyona tou, e nan federasyon an nou genyen anpil moun ki avè nou. Nou genyen Zizou, pitit Chwazilòm ki avè nou. Nou genyen Jackson Nicolas ki avèk nou. Nou genyen Junior ki avèk nou, Mercure ki avèk nou, k ap travay. Epi nou genyen Nelson Saint-Germain k ap travay avèk nou. Epi nou genyen Bobo, pitit Jean Wilner, Ti Seren, ki avè nou depi okòmansman nan chanpyona. E nou genyen Ping Yong tou, e Dorméus ki avèk nou. Anpil lòt moun ke n pa site e ki toujou la avèk Ti Frè Kamame, Emera Onès. Nou genyen Dielfèt tou ki toujou avèk nou, François Simplice. Tout se moun sa yo ki rejwenn nou. Nou gen Madam Tiliz e Laviolette ki avèk nou e ki fè pati de, nou gen William Joseph tou ki rejwenn nou kòm moun ki fè pati de federasyon an, se tout moun sa yo n site la ki fè pati de federasyon an, ebyen pou n kapab reyalize chanpyona ane sa. Men moun nou te site avan yo, se moun sa yo ki responsab mouvman o nivo entènasyonal e se yo ki envestisè a tou. Vijent deja sou plizyè reyalizasyon, pami yo, fèt drapo avèk chanpyona. E aktyèlman la, yo an kou avèk dezyèm edisyon chanpyona yo a. Alò, an tèm de reyalizasyon, nan Vijent, nou gentan fè, nou gentan fè 2, 18 me, fèt, nou se yon fèt nasyonal. 18 me nou fete lakay nou, ki se Grand Ravine. Epi nou genyen, nou gen 2 chanpyona. E nou gentan reyalize youn deja lane dènyè, men ane sa a nou an kou pou nou fè yon lòt chanpyona ankò. E ouvèti dezyèm chanpyona se demen si Dye ve. Yon grand, yon grand, yon grand premyè, nou kapab di yon grand premyè, men yon dezyèm edisyon. Kòdonatè a ap esplike nou demach ke yo deja antreprann pou yo kapab kòmanse aktivite a. Gentan fè yon deplasman e avèk yon jounalis toutafè espesyal ki soti di kote de Las Caobas e ki akonpanye nou pou nou vin fè kouvèti la pou reouvèti chanpyona sa a. Pou reouvèti chanpyona sa a ki ap gen defile ladan l e k ap gen tout ekip yo k ap patisipe nan defile a. E defile a ap kòmanse depi bò legliz katolik la pou rive sou tèren an. E nou gen anviwon 10 ekip k ap patisipe nan chanpyona a pou kapab pèmèt nou gen yon gran premyè, men yon dezyèm edisyon. E chanpyona a ap kòmanse le 24, demen dimanch la k ap 24 jiyè 2022, l ap fini 7 septanm 2022. Epi nou gen lòt bagay tou, nou genyen pou nou fè, nou menm prevwa vizite sit nou yo, sit touristik nou yo, pou nou vann zòn nan, pou nou montre ke ki potansyalite nou genyen, ki bagay ki kapab pèmèt aske etranje vizite nou, e dè touris loko, dè touris entènasyono, kapab vini pou kapab wè ki sa n gen lakay nou kòm an tèm de lye ki kapab pèmèt atire etranje, atire lòt moun ki soti nan diferan depatman nan peyi Dayiti pou kapab vizite lakay nou, pou yo wè lakay nou se yon zòn ki rich. Men se avèk Vijent nou menm nou vle kòmanse fè dekouvri sa yo pou moun k ap viv aletranje yo kapab konnen ki sa yo gen lakay yo, kapab pèmèt lakay yo avanse. Kòdonatè a presize pi lwen pou l di ke Vijent se yon mouvman oubyen yon òganizasyon ki gen yon vizyon ki trè laj. Yo deside antre nan sosyal, kiltirèl e y ap touche tout kouch, timoun, jèn moun, tankou granmoun. An nou swiv kòman l t ap detaye l. Alò, nou se yon mouvman ki trè laj, trè laj, e nou gen yon gran vizyon, nou gen yon gran vizyon, e se pa sèlman nan kilti n ap rete, se pa sèlman nan spò n ap rete, men n ap rete tou nan sa ki a wè avèk sosyal. Sosyal, nou fè, n ap fè anpil sosyal, paske ane sa a tou, nou gen, nou prevwa pou n mete anpil timoun lekòl. Nou prevwa pou n peye lekòl pou kèk timoun ki vilnerab yo, paske nou, lè ou prete, lè ou mete timoun ki lekòl, ki kapab, se pa timoun ou ede, ou ede moun ki pli pa, ki pli ba yo, moun ki nan klas ki pli ba yo, ebyen moun sa yo, nou prevwa pou n mete yon dizèn, yon dizèn lekòl pou n peye ane a pou yo, pou n kapab sòti nan sitiyasyon sa a. E nou gen lòt pwogram tou, nou kapab di w, nou genyen fimye tou nou gen pou n fè, sa ki gen rapò avèk pou n mete, nou gen pou fè myèl tou, siwo myèl, nou prevwa pou n gen diferan zòn pou nou kapab fè sa. E nou gen agwonòm Dino, Dinozòf Clergé k ap avè nou nan pakou yo, e pou nou kapab wè de lye ki ap enpòtan, e nou vle envesti tou nan agrikilti la tou. Envesti nan agrikilti la, paske vizyon an li pli laj. E daprè sa nou prevwa toujou, e nou menm prevwa pou nou mete, pou nou gen yon estasyon radyo, e nou menm arive panse pou nou mete yon fondasyon, ki se Fondasyon Vijent, pou nou kapab ede moun, paske il y a ce qu'on appelle les oubliés de la République. Paske gen yon seri de moun yo bliye, depi moun nan nan 70 an, moun sa yo pa ba yo twòp valè ankò, e moun sa yo n ap wè kòman nou kapab entegre yo, amelyore, e mete des lieux disponib, e ba yo manje. Ou konprann, se vizyon an pli laj toujou. Ou konprann, fondasyon sa a, li kapab, l ap gen diferan antite ladan l, n ap gen pou ede lèzanfan, n ap gen pou ede lèvyeyar. Pwovèb la di, si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Vijent li menm li deside pou l eklate bagay la. Li pa vle pou l rete avèk yon bann moun ki ap kokobe avèk anpil konesans, anpil talan, men yo deside mete tèt yo ansanm pou yo rive fè parèt tout sa ki bon ki genyen nan kominote kote y ap viv la. An nou tande kòman mesye a t ap eksplike nou. Ensi ke jèn nou, lajenès, lajenès, tankou lè nou fè chanpyona, se pou lajenès. E yon 18 me ki gen yon pakèt brigadye k ap vini nan diferan andwa, se pou lajenès. Ou konprann? Gen lòt bagay nou dwa fè avèk jèn nan tou. Pa egzanp, gen twòp timoun ki gen talan ki mouri avè l. Paske si n ap gade ann Ayiti, e anpil moun pale de Messi, yo pale de Cristiano Ronaldo. Men moun sa yo, lè w pran Lionel Messi kon pa egzanp. Lionel Messi se yon moun ki te kokobe. Konprann ki te kokobe, men fanmi espanyòl sa ki te pran l, yo te ale ann Ajantin, yo wè l, en, yo pran moun kokobe sa, epi jodi a, jodi w ap gade Lionel Messi se yon vedèt entènasyonal, se yon gran jwè, ke tout moun ta renmen gade lè Messi ap jwe foutbòl. Men ann Ayiti nou ka jwenn yon Messi tou. Ann Ayiti gen dwa gen yon Messi, men l gaspiye, parapò l manke akonpanyeman. Men nou menm nan Vi Jèn nou vle talan timoun nan genyen an, pa fòseman timoun nan fò l tèmine etid klasik li. Lionel Messi e pa yon nèg ki fè nenpòt 2 fakilte. Men an Ayiti plen moun ki fè 2 fakilte, mèt la yo sou beton yo ye. Sa vle di talan timoun nan genyen an, se yon don Bondye mete nan li menm pou l tou sòti avè l pou l rive. Yon moun nan gen dwa se atis, moun nan te gen dwa se nan mizik li bon, moun nan te gen dwa se foutbòl li konn jwe, lòt la te gen dwa li menm se nan syans li bon, se nan lang, se nan chif. Men èske l jwenn yon moun pou kanalize l? Ebyen anndan Vi Jèn nou menm nou la pou n sansibilize e kanalize e moutre moun nan oryante. Se sansibilize, kanalize, oryante. E se youn nan diftong m toujou ap di kòm pwofesè syans sosyal. M gen 14 an nan ansèyman. Men sa k fè m pli mal, se paske m ap gade lè m ap dispanse kou, m ap gade timoun nan anndan sal la, epi timoun nan lwen. Objektif li se pati. E poutan timoun nan gen yon bagay anndan l, pati se pa al tiye tèt li nan kanntè, se pa ale nan kontrebann. Men se gen yon bagay ki anndan timoun nan ke Bondye plase nan chak grenn moun ki kapab pèmèt moun nan devlope l atravè devlopman li kapab rive. Vijent vize reveye, reveye, reveye moun k ap dòmi, se deklarasyon Mèt Iliores. Reveye moun k ap dòmi, se reveye, se reveye, reveye, reveye. N ap di reveye, lajenès reveye. Paske nou pa ka rete konsa ankò. E yo di Ayiti rich. Men poukisa Ayisyen pòv? Non m pa ka rich epi pou m peyi m rich epi m pòv. Men se yon bagay yo met nan tèt Ayisyen, yo fè yo konnen sòl yo rich epi tout Ayisyen ap pase mizè. Nan yon to denflasyon ki ekstraòdinè. Vijent ap fè chemen l timidman, paske popilasyon an tèlman viktim nan kesyon politik la, sa vin fè ke lè y ap foure kò yo nan yon bagay, yo foure kò yo renka renka. An nou swiv kòman l ap detaye l. Bon, se, ou kapab konprann, lè w te nan, gen de jan ou ekate. Gen de jan yo ekate w, e ou vin wè gen kèk bagay, lè fini tou gen de blòf ki fèt tou deja, e blòf ki presede nou yo, e sa vin pèmèt aske, lè w vin antreprann yon mouvman parèy, yo pa twò fasil pou yo adapte. Rezon paske yo pran twòp kou deja. E sa fè w wè, gen lapolitik se youn nan bagay ki frape anpil lè w ap fè bagay kiltirèl sa yo, paske gen moun ki toujou panse depi w ap fè sa yo se politik, se dèyè pou w al nan tout sa yo, yo vin mete sa an evidans, kòmsi yo vin kòmsi yo kite w pou kò w. Men, nou, gras swa randi a Dye, n ap eseye amelyore, pale, ou konnen ap toujou gen mimir, lè chat pran nan dlo cho, depi l wè dlo frèt la, l ap pè. Alò, se nan kontèks sa nou menm n ap bat pou n amelyore, rale. Gen anpil jèn ki konprann travay la, gen anpil jèn ki vle travay la. Men konsa genyen tou ki aleka. Men nou konnen nou p ap dekouraje, nou prale jiskobou. Nou prale jiskobou, paske sa n ap fè a, nou wè l e nou mache nou wè bèl kote, e kote a pa ka bèl san moun. Pa gen peyi san moun. Depi w tande yo di w peyi, se paske gen moun ladan l. Pa gen bote san moun. Mesaj mesye Iliores la te klè. Se viv Vijend, viv pwogrè, viv tout sa yo genyen an pèspektiv. Ann tande kòman l t ap reyaji. Wi, alò se poutèt sa nou menm nan osen òganizasyon sa ki se Vijend, nou mete yon ekip sou pye pou nou kapab wè e sansibilize popilasyon an. E n ap mande avèk tout dyaspora, ikonpri depatman dè Nip, tout moun k ap viv ann Ayiti kou aletranje, n ap bezwen w pou rejwenn nou nan mouvman sa a, pou nou kapab reyalize rèv nou genyen an. Se kisa rèv la ye? Nou te deja di l presedaman. Ebyen, kisa l ye? Se wè kòman nou kapab sòti nan enpas ke nou ye a, nan soudevlopman ke nou ye a, pou nou antre vrèman nan yon devlopman dirab. E sa vle di, li lè, li tan pou nou sòti nan ti bagay, ti tèt a tèt, ti bagay degouden, ti bagay 3 mwa, ti bagay 2 mwa. Non! Li lè, li tan. Li lè, li tan pou Nip lan reveye l. Li lè li tan pou dezyèm seksyon reveye l. Li lè li tan pou komin Peti reveye l, paske nou gen jèn. Nou bay jèn, de jèn k ap panse pou lavni. Nou pa ka rete toujou nan ti bagay e 3 mwa, 1 an. Non, fòk nou fè yon bagay, yon jenerasyon de 25 an, yon plan de 30 an, 40 an, ebyen pou jèn k ap vini demen yo, lè yo vin ranplase nou, pou yo di wi, te gen yon jenerasyon presedant, ebyen jodi a la, nou rive nan yon sitiyasyon, vrèman nou ap pase, se seme n ap vin seme, paske nou te deja netwaye tèren an pou yo deja. Ebyen sa k fè nou menm nan Vi Jèn nou pran inisyativ sa a, nou p ap kanpe, nou p ap kanpe, nou p ap kanpe, paske n ap mande popilasyon an toujou, pa kite nou pou kò nou, pa kite nou pou kò nou, fòk nou avanse, paske yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. N ap fò, se lè nou gen moun ki Chili yo ki rejwenn nou, lè nou gen moun ki Etazini yo rejwenn nou, lè nou gen moun ki Kanada yo rejwenn nou, lè nou gen moun ki o Brezil yo rejwenn nou, lè nou gen moun ki nan Antiy yo, lè yo tout rejwenn nou, ebyen nou met tèt nou ansanm, ebyen Nip ap sòti nan eta li ye, nan soudevlopman, nan kote yo bliye Nip lan, yo bliye moun nan Nip, men avèk Vi Jèn, e nou prale jiskobou, e nou prale e nou p ap fè bak pou nou kapab atenn objektif la. Viv Vijend, viv ekip la. Mwen se Augustin Ferneau pou Super Héros DH.